Kòmandan Samuel. Dènye pitit Desalin nan. Dènye pitit Desalin nan pral pale. Jounalis yo desann. Èske nou anfòm? Èske nou anfòm? Jounalis yo nou la? Nou la, nou la. Aplodi jounalis yo pou mwen. Nou wè pèp la di pa byen avè nou jounalis. Men moun ap fè nou pè yo wi. Depi ou pa pran kòb nan men bandi, ou pa pran kòb nan men leta pou vin pyeje nou. Ou gen lib aksè pou antre Kanapevè. Men TikTok la. Paske nou se katriyèm gwoup la. Nou se yon vwa ekoute. Popilasyon ap tande nou. Kominote entènasyonal ap tande nou, ap gade nou. Fè travay nou jounalis yo. Bat bravo pou yo ankò. Kote ti bokèt sa pou mwen? Fè pakèt la pase, pran lanmen l pou mwen. Nou mèt ouvè kò nou. Nou pa bezwen pè, nou mèt ouvè kò nou. Nou mèt ouvè kò nou, nou kale tou. Mèt Caleb Jean Baptiste. Mèt Caleb Jean Baptiste, tande. Raple w, ou fè yon pakèt tan dèyè Jean Baptiste. Nou konnen w, nou konnen w byen. Depi lè w konnen nou, ou pa janm konnen nou nan gang. Ou pa janm konnen nou nan sa k pa sa. Men pwoblèm nou. Men sa n ap mande Mèt Caleb. Men ak kisa n ap fè bandi yo Mèt Caleb. Men ak kisa n ap fè koudeta. Jounalis yo mande pou nou. Men ak kisa n ap fè koudeta. Men pwoblèm peyi a. Jounalis yo gade pou nou. Men ak sa n ap bay koudeta. Kominote entènasyonal la. Èske nou pa gen dwa lekòl? Èske nou pa gen dwa avèk inivèsite? Èske nou pa gen dwa avèk sekirite? Èske nou gen dwa nan kouri? Èske nou gen dwa pèdi kay nou? Èske yo gen dwa vyole nou? Èske yo gen dwa brile nou? Èske yo gen dwa tiye nou? Kot sa nou pa ka mande Leta? Poutèt sa, poutèt sa yo oblije di nou bay koudeta, nou vle bay koudeta. Leta! Leta tande m! Leta tande m! Nou son pèp ki soufri anpil. Nou son pèp ki imilye. Pwòp pitit nou, pwòp zantray nou, vann nou, imilye nou, denigre nou, jete nou e rejte nou. Leta tande! Nou pa gen okenn pwoblèm avè w Leta. Nou pral di w yon gwo bagay jodi a. M vle nou tout tande m. E pran san nou tande m. Si n t ap fè konplo, si n t ap bay Leta koudeta, e pa konsa n t ap fè l. E nou gen kran tou wi. Leta, pran m. Nou se yon pèp ki reziyen. Pèp Kanapevè a reziyen l. Si n ka kanpe anfas bandi, e pa anfas nou n p ap ka kanpe. Depi nou pa ka jwenn sekirite, depi nou pa ka jwenn sekirite, depi nou pa ka jwenn libète, paske nou pa mande lajan. Nou pa mande travay. Nou pa mande manje. Nou mande sekirite. Nou pa vle pèdi kay nou ankò. Nou pa vle kouri. Nou pa vle brile. Leta, nou vle sekirite. Leta tande. Jou n ap prepare pou n sakaje w la ou p ap konnen l. Jou n ap prepare pou n sakaje w la Leta p ap konnen l. Nou te vle fè yon bagay e nou jwenn rezilta ladan l. Jan nou pè a, jan nou pa ka ret lakay nou an, jan nou ap mande sekirite a, jodi a men Leta ap mande sekirite. Men Leta ap kache pou pèp Kanapevè. Men Leta ap kache pou pèp Petyonvil. Men Leta ap kache pou pèp Solino. Men Leta ap kache pou pèp Kafoufèy, Debisi, Dèlma. Men Leta ap kache pou nou jodi a. Gad tout sekirite ki bò Primati. Gad tout sekirite mete sou Boudon. Menm jan nou nan pè a, Leta pè tou. Menm jan nou nan kouri a, Leta nan kouri tou. Paske nou touche pwen sansib yo kounye a. N ap atake yo kounye a menm jan. Se vwa m yo pè. Vwa deranje yo. Vwa Isman deranje yo. Men lè n ap mouri l pa deranje yo. Vwa Isman fè di m se bandi. M asosye a gang. Vwa Isman fè yo di se toutè m se bandi. M ap fè konplo kont la sûreté de l'État. Vwa Isman fè yo di. M ap bay koudeta. Voice mwen fè pè. Kiyès mwen ye? Kiyès mwen ye? Pou Pierre Espérance ap pale de mwen. Pou Pierre Espérance ap pale pou pèp Kanapevè. Nou konnen se yon nèg ki pa nan bere moun. Kiyès mwen ye? Kiyès mwen ye? Pou Roody Sanon. Nèg nou konnen ki pa nan sa moun, ki pa bay moun chans ap pale de mwen, ap pale de pèp Kanapevè. Leta pran nòt. Leta pran nòt. W ap denigre yon jenn gason ki plen avni. W ap denigre popilasyon an k ap mande sekou. Gade tout moun ki gen anba yon lapli. Malgre tou nou rete ladan l. Voye pou yo, voye pou yo. Sanwont yo. Epi yo pa rete ki di bon pou yo. Kòmande ba yo. Jounalis yo gade pou nou cheri. Klike sou sa, gade sa byen. Lapolis. Lapolis, tande m. Nou se pitit sorèt, menm jan avè m. Raple nou m di n sa. Se youn nan bagay ki fè m mal. Lè m wè polisye ap vin mande m kote pou yo dòmi. Paske yo pèdi kay yo Site Solino. Sa tris, lè polisye ap vin mande m kòb pou l manje. Pandan ke l ap travay, l ap goumen, li nan yon lit. Sa tris pou pitit li, madanm li, pa gen kote yo loje, yo pèdi kay yo, yo pèdi byen yo. Lapolis tande. Pèp la pa gen pwoblèm avè w. Dèyè tèt mouvman sa son polisye k ladan l. M pa gang. M pap janm gang. M pap janm gang. Nou son gang. Se sa k pwoblèm nan. Leta, leta, nou son dandi. M pap janm bandi. Si m te bandi, nou gen 2 zan n ap goumen. Nou pa tap ka fè rezistans sa. Nou tap gentan vann lit la. Konbyen fwa pandan 2 zan sa ou parèt ou ede nou? Konbyen fwa pandan 2 zan sa ou itil nou? Ou pa janm fè anyen pou nou leta. Jounen jodi a, jounen jodi a, w ap di m gang. W ap di nou asosyasyon malfetè. Nou mechan leta. Lapolis tande m. Pèp la pa gen pwoblèm avè n. Sonje kote n sòti. Pèp la pa gen pwoblèm avè n. Se nòmal pou n fè travay nou. Se nòmal pou n bay sekirite. Men qu'en est-il de pèp la? Èske pèp la pa bezwen sekirite tou? Èske pèp la pa bezwen mèsenè tou ki pou kouvri l? Nou bezwen tout sa tou. Nou konprann. Pwoteje Vila Lakèy. Pwoteje Primati, se nòmal, se devwa n. Men gon jou, Leta tande n. Gon jou, pèp sa nou wè k ap soufri la, pèp sa nou wè k ap fè rezistans lan, gen yon jou Leta, n ap atake w! Leta, n ap atake w! Nou bezwen sekirite! Repete avè m! Nou bezwen sekirite! Repete ankò! Repete ankò! Nou bezwen sekirite! Kot sa n pa ka mande Leta? Kot sa n pa gen dwa pou n mande a la Leta? Fè rapò. Fè DCPJ fè rapò kont mwen sa pap chanje anyen. Mete manda dèyè m li pap chanje anyen. Arete m li pap chanje anyen. Tiye m li pap chanje anyen. Pèp la kòmanse revòlte. Pèp la kòmanse konprann bagay la. Bon m ban nou enfòmasyon. Nou konn poukisa m kenbe nou la? Èske nou konn poukisa m kenbe nou la? Nou anvi konnen? Tande m. Èske nou renmen m? Nou vle pwoteje m? Nou vle pwoteje m? Ban m ban nou ti enfòmasyon. Menm lè m konnen laplen toutè. M konnen nou la. M konnen nou la. M konnen nou la. Nou konnen m ap maske nou. Tande m, tande m. Gen anpil moun ki fistre. Gen anpil moun ki pèdi kay yo. Gen anpil moun ki pèdi pitit. Gen moun ki pèdi madanm. Gen moun ki pèdi mari. Kouzen, kouzin. Tout vi nou pase. Ti bebe pa epanye, tande m. Maten an m konnen nou an kolè. Nou gon fristrasyon k ap degaje nan mitan nou, anndan nou. Gon dife ki limen, tande m. Politisyen echwe yo. Politisyen kowonpi yo. Yo bliye yon bagay. Nou menm nou pa fè politik. N ap mande sekirite. Tande m. Gon bagay ki prepare la. Se youn nan rezon nou wè depi yè, m pa lage voice. Men m pral fè yon ti pale talè la. Gen prè de 300 moun politisyen kowonpi yo prepare pou nou. Non, tande m. Pran san n tande m. Se bon enfòmasyon m ap ban nou. Politisyen kowonpi yo mele a nèg nan pouvwa yo. Tande m byen. Politisyen kowonpi yo mete ak nèg ki nan pouvwa yo. Prè de 300 nèg yo prepare la maten an la pou fè masak sou nou. Tande m byen. Si gen nou youn ki pèdi sa ap fè m mal. Si gen 2 moun ki pèdi, lit la ap afebli. Paske m pa vle pèdi yon grenn moun pou kote n vle rive a. Wè pou nan la, fòk nou tout ret an vi. Nou ka remake sa. M pa pè revoke, m pa pè mouri, m pa pè arete. Sèl sa m konnen, m p ap transfòme an bandi. Leta, Leta, revoke m jodi a, revoke m demen si Dye ve. M ap ret lakay mwen. Sof ke, ou menm, ou menm, manm CPT yo, ki nan konivans a bandi yo, nou konn tout sa yo. Pa vin Kanapevè. Pa vin Tijo. Pa vin Debisi. Pa moute Debwòs. Pa moute Kano. Pa al Boudou. Paske n ap anvayi w. Deleo, mèsi anpil. DDO, mèsi anpil pou sipò w, pou apui w, pou pèp dezyèm nan, pou premye an tou, poukwa pa twazyèm nan, paske menm nan gras sa bandi yo jwenn ladan l, nou pwoteje yo tou. E pa tout nou pran n touye. Genyen n voye ale. Nou gen youn anba la. Li gentan ba nou ti enfòmasyon. Men nou pral montre bandi yo kijan n fonksyone. N ap kenbe yo. M vle n tande m. N ap kenbe yo. Leta tande n. Jounalis yo tande n. Wè lejitim defans lan, menm labib konnen l. Lejitim defans lan, menm labib konnen l. Nou pa janm deplase sot la al fè enjistis okenn kote. Men lè ou vin nan fyèf nou la ou pa prale. Ou pa gen dwa ale. Nèg yo ap prepare pou fè masak sou nou. Non. Lavi ou lanmò m ap di nou kilè pou nou al fè l. Èske n renmen m? N ap tande m? Èske n renmen m? Èske n renmen m? N ap tande m tou? Byen, mwen m pa vle reponn. Mwen konnen n fristre non. Èske n ap tande m? M pa vle nou viktim. Jodi a mèkredi, laprès tande l mwen. Jodi a mèkredi, Leta te okouran de mouvman sa. Nou wè sa l fè. M tande Petyonvil anvayi, nèg ap pran gaz, y ap bay baton. Jivèna, moun yo t ap desann. Leta, ou bay baton, bay gaz, pa gen pwoblèm. Pèp la, nou di n fè m konfyans. Gade, jodi a la, n ap ret trankil. Èske n ap tande m? Leta tande, Leta! M leve tèt mwen pou m gade w. Leta tande m! Jodi mèkredi a la, n ap fè silans Leta. Men Leta mèt kwè m. Leta mèt kwè m, Leta. Pa dòmi. Menm jan nan kouri w ap nan kouri tou. Menm jan nan kache w ap nan kache tou. Lè w pran responsablite w, ou ba nou sekirite. Lè w pran responsablite w, ou fè pèp Solino a tounen lakay li. Lè w pran responsablite w, ou fè moun Kafou fè tounen lakay yo. Leta, n ap kite w anpè. Men randevou sa Leta, w ap jwenn li, w ap rejwenn li ankò. Mibalè, Dèlma, Leta, pran responsablite w. Popilasyon pa gen pwoblèm avè w. Li pa mande w lajan. Men w ap trete moun yo pa an pòv. Depi gen pa gen manifestasyon pote manje ba nou. Moun nan kan yo tande. Anpil nan nou e visye n ye. Anpil nan nou e grangou n ye. Tande moun nan kan yo. Mwen konnen n ap soufri. Pandan 2, 3 mwa yo pa t ban n manje la, nou pa t viv? Nou òganize nou, nou viv? Wè si n pa rejte moun sa yo lè yo pot manje, y ap toujou fè n manje kaka. Y ap toujou fè n manje bò kaka. Moun nan kan yo tande m. Moun nan kan yo tande m. Lavi nou pa rezime a sa. Pou soufrans nou andire, pou mizè nou pase, avè m al vizite nou anba, yon kote m ap fouye twou nan menm kan pou n jete matyè fekal e lè n ap manje. Lavi nou pa rezime a sa. Leta! Lavi moun yo pa rezime a sa. Pèp Solino ki tout kote, pèp Kafoufèy ki tout kote, pèp Dèlma ki nan kouri, Leta, vi nou pa rezime a sa. Gon jou l ap jou. Gon jou n ap jwenn delivrans Leta. Lajan k nan men w lan Leta pou fè tout blòk yo vide a, remèt li. Lajan k nan men w lan Leta, ou mare konminezon avèk oligak parèy ou yo, avèk boujwa santi parèy ou yo, genyen ki bon ladan l. E pa tout boujwa k konsa. Gen k ap soufri tou. Leta kwè m, lajan sa ou mèt remèt li. Pèp Kanapevè p ap kouri. Pèp Tijo p ap kouri. Pèp Debussy p ap kouri. Pèp Kafou p ap kouri ankò. Nou kanpe djanm e nou kanpe rèd. Konplo k ap fèt pou asasine m nan, kwè m. Mwen konnen gen nan nou la ki gen poud sou nou pou n tiye m. Gen nan nou la ki gen maji pou n anvayi m. Gen nan nou la ki gen zam, petèt. Men kwè m. kwè m. Men kwè m. M si e sèten w ap gade m la. Men ou wè 6 moun. W ap gade m la ou wè 12 moun. Se nòmal, m pa pou kò m. M gon pèp k ap pwoteje m. Bondye nan syèl la kouvri m. Sa m pa wè anvayi m. Nou p ap ka fè nou merd. Bwa kale! Ti Claude, Ti Claude Joseph. Ti Claude Joseph, raple w sa cheri kòkòt. Nou pa nan konplo ak pèsonn moun. Nou pa gen alyans avèk politisyen. Ou ka renmen mouvman, mèsi anpil. Ou ka apresye mouvman, mèsi anpil. Men rete a distans. W ap fè manifestasyon Ti Claude? Fè l nan blòk pa w la pou kont pa w. Pèp la pa avè w. Tout antite, tout antite k ap fè manifestasyon, depi pèp la pa ba w apwobasyon pa l, pa vin la. Pa mele avè l. Jounalis yo, nou la? Gade yon kesyon, rilaks. Jounalis yo, nou la? Jounalis èske n la? Nou vire figi m? Nou vire figi m? Gade, gade. Nou p ap kache. Nou pa nan vòlè. N ap defann peyi n. N ap defann pozisyon nou. Nou se polisye. Djòb nou, misyon nou, se pou n pwoteje e sèvi. Nou pa fayi a misyon sa. Nou pa gang, nou p ap janm gang. Nou se bandi. Jounalis yo, Kanapevè renmen nou. Debussy renmen nou. Pako Tujo renmen nou. Debos Kano renmen nou. Pèp Petyonvil renmen nou. Pèp Dèlma renmen nou. Peyi a tout antye renmen nou. Fè travay nou kòm il fo. Respekte angajman nou pran. Popilasyon an konte sou nou. Pa vann konsyans nou. Pa vann djòb nòb nou an. Nou se katriyèm pouvwa. Nou se vwa e koute pou popilasyon an. Pwouve l, aji antanketèl. Pèp ayisyen! Pèp Kanapevè! Samuel avè nou! Gen yon jou k ap vini, jou sa p ap genyen chagren, p ap gen nyaj nan syèl la, ni gwo dlo pou twouble. Va gen lapè pou toutan nan bèl ti peyi sa. Ki gran jou, jou gloriye sa. Gen yon jou, gen yon jou k ap vini, jou sa p ap genyen chagren, p ap gen nyaj nan syèl la, ni gwo dlo pou twouble. Voilà. Ret focus, rendez-vous à bientôt. Merci. Yeah. Hey, chantè, sa n ap fè? Hey, Maestra! Fon ti bese nan mikwo a. Fon ti bese nan mikwo a tou piti. Ok. Maestra. Ande. Yo. Laprès, laprès, gon bagay enpòtan pou nou di. Erezman laprès la, laprès wè kòman nou motive, kòman nou mobilize dè milye de moun. Se pa lari a nou pa t ka pran. Paske gen anpil moun Debòs k ap tann nou, gen anpil moun Juvena k ap tann nou. Se jis pa mezi de sekirite, nou pa vle twòp moun mouri sou kont nou. Men ou mèt kwè nou, ou mèt nou garanti w sa. Batay la pral fèt yon lòt jan, nou pral itilize lòt estrateji pou nou met Leta an ensekirite trè byento. Leta, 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 Leta. Moun nan peyi a. Fò ti bese nan mikwo a. Fò ti bese. Wè men pa mizik, fò ti bese nan mikwo a. Maestro. Ou ta filme manmi. Maestro. Wi. Nou pa pè. Nou pa pè. Vòlè yo ye! Se mete kaka masisi nan gyèt manman yo, yo ilegal nan pouvwa yo ye! Nan gyèt manman yo! Jiska viv ansanm. Jodi a la, Kanapevè di, peyi nou pap pèdi. Nou bezwen sekirite. Kòman de Samuel pa yon bandi, li pap janm bandi. E li te toujou di. Èske w konprann? Nou menm nou bezwen viv nan teritwa pa nou. Nou pa gen pou ale lòt kote. Ayisyen ye, e Kanapevè chwazi viv. Èske w konprann? Anpil moun nan nou, se aktivite l ki enterese li. Yo, manman m fè 8 pitit, men li pa janm travay a moun. Li fè 8 pitit, li fè edikasyon yo menm. Yo fè ti komès li. Jodi a la w di pou l kouri pou l kite Kanapevè, pou l al ki bò? Li gen plis ke 30 an l ap viv nan teritwa. Èske w panse yon peyi ka ret konsa? Yo, nèg yo sipoze chanje fizi yo zepòl pou yo wè nèg k ap ba yo zam yo, se moun ki sanble yo, y ap fè tiye yo. Ou konprann? Ti lapli, se pitit malere yo ye, pwòp tèt grenn. Konbyen nèg ki ba w zam, ki fè pitit li akonpanye w pou al tiye moun pou li? Sa vle di w, on se polis yo ye. Konbyen nèg ki ba w zam, ki fè pitit li akonpanye w pou vin tiye moun avè l? Sa vle di pratik sa yo pa bon. Sa yo pa ka chanje peyi. Nou bezwen chanje Ayiti avèk moun ki vle, ki pa gen jenn gason ki devwe, ki aprann, ki vle fonksyone Kanapevè la n ap viv. Nou pa gen pwoblèm a bandi yo. Bandi yo konn kiyès ki ba yo zam. Nèg ki ba yo zam yo, se pou y al goumen a nèg yo. Babekyou, mwen ba w konsèy. Ou pa ka pase Kanapevè, pase sou Boudon. Paske primati a e Boudon li ye. Èske w konprann? Nou se pèp Kanapevè, Kanapevè p ap pèdi, e sa nou di. Kòmandan Samuel pa bandi, p ap janm bandi. Mèt Caleb, resezi w, paske w se avoka Vitelòm. Ou t ap plede pou Vitelòm Kwadèboukè. Jodi a Kanapevè pa pran sa nan men w. Ou di sa non, se ou k konprann batay k ap fèt la. Paske se pitit Kanapevè, Kanapevè pa t janm te gen gang, li te janm te gen vòlè. Mèsi anpil laprès, m kontan travay la. Mèsi Johnny. E vwala, e ami entènot, nou toujou e andedan. Mwen menm, m se youn nan nèg pase pran Boudon, pase pran Kanapevè pran Boudon. Epi annik rantre anndan Jobèl, nou menm nou pa ba legen. Pase de bòs, nou pa ba legen. Devan moun nan, met grenn nan mouda w vin atake nou. Nou menm,